Bonjou ou bonswa. Sa pral depan de lè ou moman ou pral gen opòtinite pou wè videyo sa. Sa pral depan de peyi w ap viv lan. Petèt moman sa se moman e li fèk jou nan peyi an. E kòm tou nan peyi kote m ye a, se moman ke nou atake moman sware a. Chak zanmi, fanmi, konpatriyòt chanèl YouTube Widner Neristan, kòman nou ye? Mwen m apresye pou mwen salye nou. Mwen pase aswè a pou mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou nan videyo sa. De kisa mwen vin pale aswè a nan videyo a? Mwen vin pale konsènan sa k ap pase lakay nou nan peyi nou Dayiti. Se vre, n ap viv andeyò peyi Dayiti, men nou gen fanmi, zanmi, madanm, pitit, manman, frè, sè k ap viv anndan peyi sa. Poukisa ke mwen pa site tout lòt antouraj yo? San k ap koule nan venn yo a, se menm san sa k ap koule nan venn mwen. Nou gen menm koulè. E nou gen menm orijin. Sa k ap pase nan peyi Dayiti, se bagay ki mande a reflechi. Lè n ap gade yon bèl peyi konsa, ki fè pati lachipèl dèzantiy, men kounye a se youn nan peyi ki gen pi gwo soufrans kote anpil moun ap soufri. Gen anpil moun nan moman sa ki gen kòd ki mare yo. Gen anpil moun k ap viv ak strès anndan peyi sa. Gen anpil moun ki gen dlo k pa sispann koule nan zye yo. San nou pa bliye viktim yo, moun y ap kidnape yo, moun y ap vyole yo. Timoun 8, 9 an, timoun 17, 18 an, 22, 23 lane, sa yo kidnape, sa yo vyole, e sa yo ki deja di babay ak lavi. Petèt se yo menm ki ta pral ede fanmi lan leve fanmi lan an diyite. Men elas apre yon sòm dajan ke paran yo fin envesti lekòl pou yo, paran yo pa jwi yo, yo di babay ak lavi. Gen anpil nan jèn nou yo k ap mande ki kote yo pral pase pou yo reyisi ak avni yo avèk sa k ap pase nan peyi nou Dayiti. Gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, èske peyi Dayiti se yon peyi k ap gen chanjman ladan l vre? Anpil dyaspora ki deyò yo ta renmen rantre lakay yo. Yo vin pase yon ti tan ak fanmi yo, zanmi yo, pitit yo ak madanm yo. Genyen k ta renmen wè manman yo, genyen k ta renmen wè papa yo. Genyen k ta renmen rantre nan peyi an pou yo vin envesti. Men malerezman, Gwo palto san fwa ni lwa. Bandi san fwa ni lwa, yo kanpe an kwa. Kite m di n yon bagay mesye. Diskisyon, divizyon, li pa janm bay anyen ki pozitif lè pa gen yon antant. Poukisa nou oblije batay antre nou pou nou mete pèp ayisyen nan soufrans atwòs ke y ap andire. N ap remake, mwen ap fè videyo sa avèk yon strès, paske lakay rete lakay. Anpil pitit peyi Dayiti ki enpe patou ki epapiye nan peyi etranje yo, se paske yo t ap gade kontwole lakay, sa yo ki fini etid yo, sa yo petèt ki se enfimyè, doktè, enjenyè, yo pa jwenn anplwa, yo pa jwenn travay, yo te kite peyi a. E la, lè m ap fè yon analiz nan lè yo te kite peyi a, peyi an te bon. Poutan, nan lè nou kite l, nou kite l pou pa bon. Men lè nou vin deyò, n ap fè yon analiz nan tan ke n ap viv kounye a la, nou wè n te kite lakay nan bon tan. Paske sa k ap pase la, li mande a reflechi. Wi, li mande a reflechi. Poukisa nou te batay pou nou pran endepandans? Èske se pa pou nou te lib? Èske se pa pou nou te viv yon vi ki pi nòmal? Èske se pa pou nou te kapab mete tèt nou ansanm pou nou kreye devlopman, pou nou gen chanjman nan peyi nou? Èske se pa pou nou te sispann viv kòm esklav? Mesye nou mechan. Gen anpil jèn timoun ki ak zam nan men yo kounye a. Se mesye politisyen yo ki koz. Se nou k mete zam nan men yo. Se nou k rantre zam nan peyi a. Ki kontak yo genyen? Ki lajan yo genyen pou yo ta ap sòti ak zam aletranje? Mesye poze tèt nou kesyon. Nou di n ap batay pou yon popilasyon, men èske se vre? Fè yon ti refleksyon ou menm ki gen opòtinite pou w wè videyo sa. E ou menm ki kanpe ki di w ap mennen yon batay, ki batay li ye? Èske w ap mennen yon batay pou pèp la vre? Batay w ap mennen pou pèp la, li pa ka fèt san dyalòg. Li pa ka fèt san yon chita pale. Mesye politisyen yo, reveye nou. Èske nou te al aprann diplomasi pou nou kraze peyi an? Èske nou te rantre nan politik pou nou detwi peyi an? Oubyen n te rantre nan politik an favè popilasyon an? Kite m di nou. Anpil nan nou ki chita nan kapital la, oubyen ki chita anndan pouvwa kote nou ye a, Lè nou te bezwen pouvwa, nou mache pa touye ayè. Nou pran mòn, nou bat ravin, nou janbe dlo pou nou kapab fè kanpay pou nou reyisi yon politik. Nou fè pèp la kwè nan nou. Nou fè yo anpil pwomès. Men jounen jodi an, pwomès la tounen fwèt l ap kale yo. Pwomès nou te fè yo, nou te di yo nou pral chanje tout bagay pou yo, lavi an pral vin e pli fasil pou yo, y ap ka manje bwè pli mye e y ap ka abiye pi nòmal, e y ap ka sòti nan lari avèk plis kè poze ak plis sekirite. Men jounen jodi an, kote pwomès sa yo? Mwen wè batay n ap mennen se batay pou nou regle afè pèsonèl nou. N ap goumen pou tèt pouvwa men nou p ap goumen pou pèp. Mesye kite m di n yon bagay. Nou simaye anpil zam nan peyi Dayiti. Anpil moun gentan pran men sòl pa yo. Anpil mouri deja e gen anpil k ap soufri jiskisit ak dlo nan zye. Gen moun petèt ki te gen mwayen pou yo viv pandan de twazan, nou retire sa nan men yo. Yo pa gen espwa a lavi ankò. Paske dèt yo gen sou tèt yo pou yo peye. E m kwè ke jiskaske yo mouri, yo gen dwa pa gen opòtinite pou yo peye dèt sa a. Zam nou met nan lari, nou fè kidnape yo. Nou fè tiye yo. Nou fè vyole yo. Epi, pouvwa an plas, opozisyon, youn kanpe anfas lòt, youn kontrekare lòt. Trè espesyalman, mwen wè opozisyon an plis kanpe kontrekare pouvwa. M ap di sa avèk tout mwen menm, opozisyon ki gen nan peyi Dayiti an, li pa an favè pèp. Si w te an favè pèp, a plizyè repriz, prezidan an plas, gouvènman an plas la mande pou nou chita nan yon dyalòg, nan yon antant, pou nou wè kòman nou kapab retire peyi a nan kriz li a pou nou mete l sou yon ray nòmal. Nou pa aksepte. Nou di nou vle chanjman. Nou di avèk nou pral gen sa ki rele sekirite. Pandansetan, revolisyon n ap fè a se revolisyon boule kawotyou. Pandan n ap boule kawotyou, n ap kraze yon seri de ri ki fin fèt, ki fin byen konstwi. N ap rantre nan biznis moun, n ap dechèpiye, n ap mete dife. Pandansetan, nou di nou pral kreye chanjman, n ap batay pou chanjman, nou mande pou nou fè peyi a tounen san, pral gen san, pral gen dlo. Pandansetan, n ap mande pou chanjman, nou mande pou pèp la defann tèt li, sòti avèk manchèt. Nou di yo pran defans tèt yo. Sa nou di yo fè? Mache ak zam, ak manchèt, ak kouto. Mache avèk galon gazolin, mache avèk brikè oubyen alimèt. Ki jan de politisyen nou ye? Ki travay n ap fè? Ki revandikasyon n ap fè? Poukisa pandan tout tan sa yo n ap kraze brize, nou pa t mete tèt nou ansanm, nou te fè yon kowalisyon pou nou di wi, Men kisa nou pral kreye, men kèk faktori, men kèk travay n ap mete an vigè pou ke nou ankadre dè jèn, se konsa n ap mennen politik lan pou nou kraze gouvènman an plas la k p ap regle anyen. M pa vin pale an favè pouvwa a. Men si nou te met tèt nou ansanm, menm lè n pa t ka fè 50 pousan, men pèp la ta wè n fè 25 pousan, yo ta gen yon ti kras konfyans nan nou. Nou rache tout konfyans pèp la, nou jete l nan fatra. E kòmsi pèp la ki te pran men l, li te al tranpe l nan lank, li te al sal li pou nou. Nou pa ba l valè, nou pa gade pèp la pou anyen. Zwazo k ap vole nan peyi Dayiti, li viv plis tan, li gen plis valè pase moun k ap viv anndan peyi sa ki t al pèdi tan yo, ki t al sal men yo nan lank pou nou. Foumi k ap mache, yo gen plis tan, yo viv plis tan e yo wè plis bagay ke moun k ap viv anndan peyi sa. Mesye a men de konsyans. Èske sa k ap fèt osen peyi an, èske l bon? Nou pa bay opòtinite pitit peyi an k ap viv deyò pou yo rantre nan peyi an, pou yo vin rale yon souf. Poutan, chak grenn Ayisyen ki deyò k ap travay, yo travay an favè peyi an. Paske chak transfè yo fè, nou gen yon kantite kòb nou menm nou fè. Chak fwa yon dyaspora fè yon transfè, li voye bay fanmi li nan peyi Dayiti pou regle yon bagay, nou gen yon kòb nou rantre ladan l ki se kòb taks. Kòb taks sa yo n ap rantre a, nou pa regle anyen avè l pou peyi a. Sa fè lontan n ap kraze peyi an, n ap fè mande sa ki rele tranzisyon, fè sa ki rele tranzisyon. Men elas, anyen k serye pa regle. Ti tan nou pase yo, se kraze nou al kraze kès. Se dechèpiye n al dechèpiye sa ki genyen nou fè byen aletranje. Pandan n ap mobilize, n ap mande pèp la pou yo pran lari, pou yo kraze, pou yo brize, pou yo boule peyi an, pou yo detwi sa k gentan fèt, madanm nou ak pitit nou ap viv nan peyi etranje. Ki kè nou genyen? Ki po k sou nou? Èske se po moun ki sou nou tout bon vre? Èske se pa po mouton an nou pran nou abiye? Èske nou pa remake se lyon nou ye? Pèmèt mwen di nou sa. M panse ke nou konn sa k rele bèf. Souvan fwa nou toujou wè kèk grenn bèt ki sou bèf la k ap souse san l. Ki rele tik. M konpare nou mesye, pèmèt mwen di nou sa, kòm tik k ap souse san pèp la. Nou pa bezwen bay bèl pawòl, se pa anyen n ap vin regle pou pèp la. Nou bezwen yon pouvwa pou n chavire peyi a plis nan fè nwa. Nou pa regle anyen, anyen, anyen pou pèp la gen sa k rele konfyans nan nou. Kilès nou ye menm? Imajine nou, n ap mache simaye zam patou e ayè. Lè nou anonse manifestasyon, piske nou konnen lapolis pa ka tire sou nou, nou se militan politik, nou se lidè politik, si yo tire sou nou, y ap deja di ke polisye yo pa nan wòl yo, se dwa lidè politik yo pou yo revandike. Men ki revandikasyon n ap fè? Pandansetan nou mete yon pakèt moun dèyè nou, egare ke yo ye, y ap viv nan egareman, yo dakò pran lari ansanm avèk nou. Si gen tire, yo p ap tire sou nou, men y ap tire sou pèp la ki dèyè nou an. Si pèp la fè dezòd, gen pou pran bal, se yo k ap pran bal, nou p ap pran bal. E nou p ap foure tèt nou kote pou nou pran bal. Omwen si gen yon gaz ki lanse, nou ka pran yon ti gaz. Men yo p ap tire sou nou. Nou pran pòz nou renmen pèp ayisyen, nou pa renmen pèp ayisyen vre. Nou pran pòz nou renmen peyi a, nou pa renmen peyi a vre. Nou vle toujou anndan nan manmèl bèf la pou nou kapab tire lèt li, pou nou kapab souse san l. Men n pa vin regle anyen pou peyi Dayiti. Mesye nou mechan. Si n t ap regle yon bagay pou peyi a, m panse ke nou t ap chita nan dyalòg tout bon. Lè yo mande n dyalòg, nou pa t ap kouri pou dyalòg, nou t ap chita pou n dyaloge pou n wè sou ki pant nou kapab mete peyi a. Yon vrè politisyen, se pa zam li pran pou l batay, se pa boule l boule, se pa kraze l kraze. Pandan pouvwa an plas ap betizye, yo menm, yo kreye òganizasyon. Yo kreye dè estrateji, yo kreye travay. Yo kreye anplwa pou kèlke moun ki nan soufrans. Yo pase nan seksyon kominal yo. Yo pase nan depateman yo. Y al mete yon pyon, yo al òganize yon bagay kanmenm. Yo òganize l sou non yo oubyen sou non pati politik yo a oubyen sou òganizasyon ke yo kreye a. Lè sa pèp la wè nou vle travay. An jan n rete a la, n ap travay? Nou panse n ap travay? Mesye nou mechan. Nou mechan. E mwen te konsève yon ti bout videyo pou nou. Se nan videyo Odma kote ke li t ap fè bif avèk bandi parèy li yo, lè yo t ap di l mouri, li te sòti sen e sof li pa t gen anyen. Li te lage videyo sa pou l te montre li t ap di men ni. E l t ak yon seri de gwo manch lou nan men l. M pral mete videyo sa nan fen videyo a pou pèp ayisyen wè l. Kiyès Odma ye, ki kote l ap travay, ki kote l jwenn kòb pou l ta achte zam sa yo? Li t ap fè chowòf, li t ap di men ni, nou di l mouri, nou t ap di tout kò l se bal. Li di men mwen. Li vire devan, l vire dèyè, l di gade m pou nou wè kijan m ye, èske nou wè m gen tou bal sou mwen? E l menm deklare, li di bandi k ap mache dèyè l la, ak yon sèl ponyèt, l ap pran l e l p ap menm ka pran yon kalòt nan men l. M pral lage bout videyo sa nan jodi an pou nou wè sa k ap pase nan peyi Dayiti. E avèk anpil moun tou k ap fè kwè ke Odma li vivan, li pa mouri. Odma se moun ki renmen fè chowòf anpil. Si l pa t mouri, li t ap gentan fè videyo pou l lage. E bout videyo sa m pral lage a, w ap wè sa m di a si se manti. Mèsi. M espere ke nou pase yon bòn sware. Gade videyo sa avèk anpil atansyon e ba l anpil valè. Al analize l e konprann sa m di an. W a kite yon kòmantè, w a di sa w panse. Pa bliye se chanèl pa w la, Neristan Widnor. Pa bliye lè w fin gade videyo sa pou w pataje l. Ou menm ki poko abòne, abòne. Ede n fè travay la. Ede videyo a rive pi lwen pou nou louvri zye pèp la. Mèsi. Pa ka pran nan men mesye. Fò nou wè bagay la men. Pa fè grimas. M te di kò men. Leve kay la, leve kay, leve kay la. Ya, men chèf la, eh. Ya, ya, men chèf la, li mouri, eh. Men e kay la k ap ba pwoblèm nan, mesye. Rive, sa se Odma. Bon, moun ki pa konnen mesye, sa se Odma, mesye, sa se Odma. Ya, sa se Odma. Sa se Odma, men. Men nèg yo di ka fè pwoblèm. Ou pa ka rele, pa fè makak. Wè sa m di w la cheri. Ni moun di mepri. M pral lage videyo sa nan tout peyi a. Yeah. Wè sa m di w men. M ap fè teyat. Sa vin nou ye la. Mwen, lòt semèn nan, gran jeneral la m pral fè foto pou nou tande men. Ya. Pou m moutre nou foto kriyèl. Ya, sa se Odma, mesye..